Madanm, èske li ka pale? Li ka pale? Li ka pale, wi. M ap pale avè l. Madanm. Wi. Ou te byen pwòp. Wi. Ou nèk rete, maladi a kòmanse pran nan fen jen. Wi. Antre jiyè. Wi. Èske se premye jou w vin la? Wi. Ou vin la premye jou. Ou fè jiyè, out. Ou pa janm wè san. Wi. Ou pa janm wè règ ou. Wi. Ou pa janm wè règ ou. Wi. Bon nèk rete. Fen septanm ou oktòb, epi san eklate. Wi. Aktyèlman la sa vid osi. Wi. Kote medam yo? Si Bondye fè w gras sa pa rive w lonje men w. Madam, sa leve w. Ou se zanmi w. Wi. Mwen tèlman wè grav. Wi. Ou kite lakay ou vin fè 2 jou avè l. Wi. Pran mèt ban m pale. Pito yo di m se sa olye m pa sa pou yo pa di m se sa poutan m sa. Tande. Madam. Wi. Aktyèlman la se moun kon san eklate sou li sa vide fò. Wi. Tande. Madanm nan fè yon maladi ki rele kansè o matris. Wi. Madam, èske jodi a menm ou ta renmen san rete? Èske ou ta renmen rete? Wi. E pa sèl sa mwen genyen, san an nan eklate sou ou epi bout anba w paralize. Wi. Hein? Wi. Ou pa santi bout anba w? Non. Ou pa santi bout anba w? Non. Èske ou ta renmen mache nan sal la jodi a? Wi. Ou ta renmen leve mache? Wi. Ou ta renmen kanpe w mache? Wi. Ou ta renmen mache? Wi. Madam, madam, tande, tande. Madam, mwen pa ta renmen w mache nan sal la, m ta renmen w kouri nan sal la. Amen. Papa, ou mare vant ou? Poukisa w mare l? Paske m gen gwo doulè. Tèlman sa vide sou oblije mare vant ou. Wi. Talè. Rete la. Le sang Adam est né de la mort. Le sang de Jésus-Christ est né de la vie éternelle. Au sang, arrête-toi. Le sang Adam est né de la mort. Le sang de Jésus-Christ est né de la vie éternelle. Au sang, arrête-toi. Le sang Adam est né de la mort. Le sang de Jésus-Christ est né de la vie éternelle. Au sang, arrête-toi. M pral ba madanm nan yon tit. Mete fè w ladan yon tit li. Li pral fè ti a pou mwen. Chak lè w ap bwè ti a, w ap mete yon grenn anpisilin ak tetrasiklin ladan l. Ou pa lonje men w legliz la. Èske w ta renmen mache nan sal la legliz la? Depi kilè ou atè a? Depi kilè ou atè? Depi jen m pa santi m byen. Epi, detanzantan, maladi a vin pi mal. Wi. Mesye, mwen sou ou. Ou ta vle fè bagay pou ta kanpe pou ta mache menm jan ak tout moun. Wi. Mesye, mwen sou ou. Kote w sòti? Wi. Mesye, mwen sou ou. Madam, maladi la pa maladi natirèl. Se maladi natirèl li ye. Se yon espri yo voye kouche avè w nan dòmi. Mesye, mwen sou ou. Pran tout sa ki.